Te gen yon bagay menm ki te rele apèl kòlèk. Bagay sa a, se te youn nan bagay kote ke tout Ayisyen k ap viv deyò pa vle pran apèl kòlèk Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Ki sa l te ye? Nan ane 1978, 80 yo, lè yon moun rete an Frans ou fè yon apèl kòlèk vè Lèzetazini, li koute w 4 ou 5 fran. Men si yon moun rete Ayiti ou fè yon apèl kòlèk vè Lèzetazini, li koute 10, 15 dola ameriken. Sa vin fè, yon nèg, nou te konn bagay Teleko Pon Moren, Teleko anba lavil. Yon nèg konn al nan Teleko, w al pase jounen pou rele yon fanmi w aletranje, pou ba l yon apèl kòlèk, lè yo resi jwenn ni, ou konprann ou sove, lè moun, lè operatè a di, apèl kòlèk de Ayiti pou entèl entèl, w ap pran apèl la oubyen w p ap pran l? Dèfwa w tande vwa moun nan ki di, non m p ap, m p ap resevwa l. Poukisa? Li te vrèman chè, se tout estrikti sa a yo te mete anfas dyaspora ayisyen an pou l pa tounen lakay. Kounye a, nou pral nan biyè davyon. Ou konnen ke dyaspora ayisyen an, lè yo pati, yo epapiye nan tout peyi nan Karayib la, Matinik, Gwadloup, Sent Lisi, pitit yo, yo ta renmen konnen Ayiti, paske paran yo pale yo de Ayiti. Enben, kisa sistèm nan fè, estrikti mondyal kont Ayiti a, kisa yo fè? Yo fè Ayiti avèk Gwadloup li inè de tan de vòl. Enben kisa yo fè? Yo fè yon biyè Ayiti Gwadloup li ka koute 6, 700 ewo. Lè w pran menm biyè davyon sa a, Gwadloup vè Lafrans ki kapab 8 è a 9 è de vòl. Ou kapab jwenn biyè sa a li koute 450, 500 ewo pou vin Lafrans. Ò, Lafrans pi lwen lontan. Le Canada pli lwen lontan. Se yon fason ke menm pou sa k ap di yo se desandan ayisyen pou yo pa al konn rasin yo, pou yo pa al konn kote yo sòti. Ayiti pral delivre anba plan sa a, se vè lane 1996, 97, avèk larive de lentènèt an Ayiti, Ayiti vin konekte avèk rès mond lan. Sa vle di tout pwoblèm sa yo m te sot eksplike nou la a, jounen jodi a, Ayiti pa gen pwoblèm sa a ankò. Enben ou konn kisa grand pwisans yo pral fè? Yo defini yon lòt plan pou nou. Plan sa a, kisa l ye? Se fème ayewopò entènasyonal de Toussaint Louverture la.